Vlog la kòmanse yon jan biza, but you know, fò vlog lan kòmanse de tout fason, so nou oblije kòmanse l. Kòman nou ye? Mwen m anfòm. So, byenvini nan vlog lan epi ann kontinye pou nou wè kisa k ap fèt, ok? M pral moutre nou sa k sou mwen, m pral moutre nou outfit ki sou mwen, ok? So, relax, relax, nigga. Ban m met kamera m nan sou tripod lan. Cause fò m mete l sou tripod lan pou nou ka wè egzakteman, ok? So, yeah. Yo, yeah, what's going on, man? M vini pou m ban nou update, cause talè a m te nan, m t ap moutre nou outfit ki te sou mwen an. Kounya men, m te di nou m gen randevou avèk yon nèg, men. Nèg ki pou ta fè tax pou mwen, wè sa m di w. So, nou an fèt, m pral gade m wè si misye disponib, cause lè w ap fè deal avèk Ayisyen, baz, yo pa respekte mo yo. Pwoblèm sa e ki fè biznis ou pa janm ka avanse ankenn kote an. Nou pa respekte mo nou. Lè nou ba yon mo, lè nou gon dizon avèk yon moun, nou pa respekte l. Èske w wè sa m di w lan? So, m pral gade m wè si misye anndan biwo l lan, cause m te sipoze la avèk misye deja, wè sa m di w. Ban m gade m wè ki lè l ye la. Li 4h50, man, exactly. Wè sa m di w, fò m antre anndan pou m al gade, man. Cause m gen bagay serye pou m pale a misye, man. E lè n ap fè biznis, rete sou biznis ou, respekte mo nou, respekte angajman nou gen avèk moun, èske w wè sa m di w lan? Se youn nan, epi kenbe karaktè w lè w ap fè biznis, man. Se sa m ka pote pou nou, se sa m ka di nou, man. So, rete moun ou ye a. Si deal la pa bon pou ou, pa antre ladan l. Pa fè anyen kòmsi pou ekstra lajan ou konnen kòmsi ki pa bon avèk konsyans ou, avèk karaktè w, èske w wè sa m di nou an? So, without further ado, san m pa fè anpil pale anpil, m pral antre kot misye a, m ka pale bagay serye a misye, ok? M te just bezwen ban nou yon update sou sa m gen m fè, ok? Apre sa m gen enpresyon, non, apre sa m panse m ka ale nan car wash, man. Cause fò m al lave machin. Machin nan vrèman sal, wè sa m di w? Machin nan vrèman sal. So, m pral nan car wash apre sa, m ka lave machin nan, man. But an atandan, bon, m al regle biznis m gen m regle, alright? N ap wè talè. Yeah. Kounye a w pral fè biwo a, y ap peye pou ka vin kote w ye a. Sa byen jwe mwen. Ki mizik l ap voye la? Yo, what's going on, man? Yeah. M sot achte sa, m sot achte ti pwoblèm pou m manje, man, like, you know what I'm saying? So, M vrèman grangou, man. M te soti jodi a, m on jan fatige tou, 'cause mwen te gen lòt bagay pou m regle, ou wè sa m di w? M te soti, m t al nan biwo motherfucker a. Apre sa, m te gen machin nan pou m t al lave, apre sa, tout pakou m te gen m fè a, man. So, e depi maten m poko menm manje menm, so, here we go. Al eseye manje ti potle sa la, man, m eseye l pa ban m gaz pou m pa pete sou nou. Alright. Yeah, jounen an se yon jounen ki yon jan reyisi, man, 'cause depi w leve ou fè yon bagay, depi w akonpli menm yon bagay pandan jounen an, jounen an reyisi, èske w wè sa m di w? Depi w leve, ou gen 24 è, depi w wè ou akonpli menm yon sèl grenn bagay ou te gen pou jounen an, èske w wè sa m di w? Oblije aji avèk fyète, jounen an reyisi pou ou, èske w wè sa m di w? But si w gen plis anbisyon epi w gen plis motivasyon, ou oblije fè plis. Èske w wè sa m di w lan? Ou oblije fè plis. Yeah, man, jounen an jounen ki te reyisi, m akonpli sa m te gen pou m akonpli pou jounen an, man. Jounen an pa yon jounen ki gaspiye, so, m di mèsi pou mwen menm ki fè efò, ki leve, ki al regle bagay yo, e mèsi pou, mèsi God lan pou sante a, man, wè sa m di w, pou souf lan, epi pou opòtinite li ban mwen, wè sa m di w. M p ap fè anpil pale, man. M ap oblije ale, m ap kite nou ale pou m ka edit video sa, drop li. Wè sa m di w. M poko konn kilè m ap drop li, but e sûrement m ap edit li, petèt aswè oubyen demen si Dye vle, depi m gen tan, wè sa m di w, 'cause m se yon moun ki vrèman gen anpil lòt bagay pou m regle, man. Anpil lòt bagay m toujou ap panse, 'cause m toujou ap viv la, wè sa m di w. Reyalite m nan e la li ye, man. So, fò m al manje, fò m ale, m renmen nou anpil, kamera dechaj, si l koupe nan figi nou, e pa fòt mwen. Anpil respè pou mesye yo, anpil love pou medam yo. Mesye yo respekte medam yo, medam yo respekte mesye yo, pwoteje medam yo, medam pwoteje medam, pwoteje mesye yo, man. Ay, nou wè sa m vle di a, m renmen nou anpil. A plis, ay. Love.